zanmi, yon zanmi, yon moun kapab fè konfyans. Mwen di m bezwen zanmi ke m ka eksplike tous mes tourments, ki p ap kouri jije m si toutfwa mwen enplike nan dram, san l pa tande vèsyon oubyen fristrasyon. M bezwen zanmi ki p ap pè gade m pou l di li renmen m. Si l panse moman sa, se pawòl sa ki ka fè m du bien. Menm si l vin soulinye tout kote l panse ke m peche, ki pare pou l konprann toutes mes imperfections. Se sèl nou de a ki ta renmen Tchelo. Wi, se sèl nou ki ta renmen l tou. Li toujou ap pran pòz interesant li pou li son bo gason li ye la wi. Menm si l pa ka tou. Ebyen nou ret a bay Tchelo nou sa. Ann kite bay Tchelo sa, ann pran lòt blag paske menm san mwen byen renmen l. Ann bay bag. Ah, mwen pa ka wè. Gate la menm. Mwen wè sèlman deranje. Ann chanje la, ann chanje lòt sijè. Pa pale de sa, fò n al nan dji, medam. Wi, si nou bay m gen dach mwen. Mwen menm, Mwen fòm vin elaji sa yo. M tou long men m bezwen, ah, m bezwen dada. Lè nou gwo konsa, e kraze kabann y ap rele nou. Wè mesye de a tou, depi w pa gen dach ou pa bezwen. Non, se pa gwo kòmsi pou obèz non, kòmsi w ap pase vant ou, ou prèske kòmsi ou an sante tou. Babou! M pa fon ti bout pou mwen papa, m bezwen madanm jodi a papa. Kote w ap ye la, m tou prè kay mwen. Manzè tou prè, tou prè lakay li m ye la papa. Talè la m konnen se yon jilèt ou ye w ap vin dèyè l. Mwen deja. Ou prale. Ou menm ou prale li cheri. A pa ni, bon, e serye paske serye. An palan de sa, genlè nou gen nou byen renmen Tchelo. Nou gen yon zye sou li. Mwen renmen paske m fè bagay la yo. Poukisa nou renmen kite nou Tchelo sa konsa? Paske se nou lòt nasyon pito nou pa konn. Li gen kowona. Pa gen pwoblèm, kòm nou bezwen rekonèt frè m, mesye ban m rele l. M ap rele l, yon sèl bagay, veye mesye, veye, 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 veye pou la. Poko renmen Tchelo pou mwen, sa k fè w renmen pale de li konsa? On sait jamais. Kèk ti bwat gentan pase. Non, bon, san mwen nan telefòn mwen. M di nou sa deja, m konnen jan l ye. M di nou fason, m ka di nou jan l tande. Medam, medam. Kòman ye la? Anfòm bebe, anfòm. Bon, sa w di wè wi. Medam, medam, woy. Nou chita nan kòd lan. Avèk medam yo n ap pale. Bebe. Ebyen, vini non bebe, vini non cheri. Mèsi. Bagay mesye a pa. Wè sak bèl la, pandan n ap pale a la mesye, l t ansanm avèk yon nonm ti medam la, medam yo ap tou rive sou nou la mesye. Men sa enpòtan, nou wè nou la, n ap tou pran pran. N ap tou pran youn. Lè m ap jwenn pa m nan. Nou kounye a pa m nan ret an po. Jezi! Jezi! Ou kwè se mwen? Oh! Mwen chanje vwa sou nou la. Di m non, kòman l ye? Ap tonbe nan tou wi. Bèl ti gason. Ping gason king kong wi. Non, pou li menm li pa wè l bèl paske li renmen l bèl pou li. E manman? Mwen fò m wè figi nonm sa. Mwen fò m fè konnen klè. An verite Dye fò m wè l. Ou pa vin pale l mal la non, m konnen nou yon pakèt tripotay. Non, mwen renmen pale nèg moun mal. Ou konn mwen fò m pale. Ou poko rete toujou, dat sa m kòmanse bouke menm. Medam, mwen kontan rekonèt nou paske demwazèl la fè rekonèt nou, nou trè bèl, trè joli e ke mwen felisite nou pou sa. E m pa oblije tann ke l prezante nou, mwen menm se Prezime Bob Filter. Ok? Mwen se Clara. Louka. Anchante medam. Mèsi bokou. Alò ke m ap prezante nou mesye sa yo, se de bon zanmi m, de bon patnè mwen, ki se Tchelo ansanm avèk mesye Kadè. Ok, Tchelo e mesye Kadè, alò mesye sa yo se de bon zanmi m, de bon patnè m. Kote ke nou wè yo, se ke se mwen menm nou wè. Enben, de medam sa yo tou mèt rete bò Tchelo a. Salut Tchelo! Sa k fè depi dèyè a n ap bay ti souri sa la? M konprann. Dat sa. Kòmsi nou wè lè w gentan pa ka pale fò a. Pale fò pou m tande. Nou pa ka vin chita la medam. La gen plis solèy, ann al la pito. Moun yo fè m fè joujou. Di m non timoun, sa nou panse de Tchelo, èske l pa bo vre? Bon mwen menm kòm m pa renmen l, m ap toujou wè l pa bo. Sa e kòm ou renmen l, ou menm w ap toujou wè a kò w. Jiska prezan. Konnen ke m kontan wè w anpil, jodi an m tèlman kontan wè w, m fè ti chante pou sa pou nou kounye la fè m plezi. M espere ti chante sa ke nou pral chante a, l ap fè w plezi anpil. Oh, sa va. Si w ka yon dife mwen ta boule. Si w ta yon viris m ap kontamine. Oh oh. M pa konprann. M se yon viris? Men non ma chérie, se plis ke. Wi, e sa w di, wi, e sa w di? Men m pa ka konprann yo menm, m pa, an? M se yon viris? M fini avè w. Sa gen la pitit mwen vini tou fache. M pa ka konprann li. Li trete m viris. M fini avè l, medam. M fini avè l. E pa nèg ou te damou an? Ou te twò damou manman. Li pa t konsa non, m viris kareman. Kowona m ye, m fini avè l. L ap vin pran pòz ap chante pou mwen, l ap trete m viris. M pa ka konprann li non. Ou byen fèt. Li merite. Sa fè m mal. Misye mouri. Ti kalòt non. Genlè li fè mal zanmanm. Li nan karate. Oh, te fè moun viris kote ap. Mwen wè ti fi a pa. Avè nou ye la. Bon ti fanm nan sou yon dife wap boule ansanm avèl. Wap chante yon ti chante pou timoun nan sa wè si ou pa konn mizik menm. Nou pa ka trete moun nan de viris tou. Ah monchè men nou konn rantre nan bagay la tou, nou rantre nan bagay la. Kote mal pale. Nou pa ka trete moun nan de viris. Viris la pa bon. Enben medam, kòm nou wè li jwe moso an ale pou n al Leve menm non mwen menm. Voye je w sou mwen, konnen san ou, jounen m pa gen demen. Si w se yon dife mwen mèt boule. Si w se yon viris m ap kontamine. Si w pral nan lanfè m prale avè w.